Welcome back. Ou sou Fòs Ap avèk Chay Will. My name is Bernard Iltis. Make sure ou subscribe, like, share and press notification bell. Jodi a nou pral pale w ki règ pou arive vin rich. Men règ pou arive vin rich. Number one, pa eseye rete kòm yon anplwayè, eseye kreye oubyen ouvri biznis ou. Lè ou yon anplwayè, li fasil pou yo fè sa yo vle avèk ou. Envesti pito. Number two, pou yon antreprenè, pa fè li pou lajan, men fè li pou gen freedom ou bezwen an. Ou vle gen freedom pou ka fè sa ou vle tout tan. San pa sa, w ap toujou rete pòv. Make sure ou travay di pou gen freedom ou bezwen an. Gen prensip ak disiplin pou tèt pa w. Number three, pou fè siksè, ou sipoze fè sakrifis. Egzanp, si mennaj ou oubyen madanm ou ta ba w yon chwa ant li menm avèk biznis ou k ap byen mache, se kiyès nan yo w ap kite pou lòt? Men reyalite a, se kisa k pi fasil nan de sa yo ou ka ranplase, biznis lan oubyen fanm nan? Men rezilta, make sure ou fucking jete fanm nan! Kenbe biznis lan, paske fanm nan ka ranplase fasil, ou ka jwenn yon lòt boubout, men biznis lan w ap toujou back a zewo. Rezilta ankò, jete fanm nan! Kenbe biznis lan. Paske fanm nan ta sipoze konnen se biznis lan ki pot lajan nan kay la. Trè senp. Number four, fokis pou fè cash flow. Pou gen freedom, ou sipoze gen cash flow k ap vire tout tan. Yon bon antreprenè sipoze konnen kisa cash flow. Number five, limite risk w ap pran yo. Se pou pran risk, men gen limit ak tèt ou. Pa foure tèt ou nan tout ti biznis ki pa enpòtan. Pa fè foolish. Envesti pito. Men reyalite a, number six, Si se pou lajan w ap fè li, ou ka end up vin fè vye bagay tout tan. Konnen poukisa ou vle vin rich oubyen vin yon antreprenè. Number seven, gen disiplin pou tèt pa w. Poze tèt ou kesyon why, poukisa ou vle gen lajan oubyen vin rich? Èske se pou bèl kay, pou bèl machin, pou fè show off? Oubyen èske se pou gen freedom? Ou sipoze konnen why. Nou ta renmen w fè anpil cash ak anpil milyon. Men modòd la, prensip, Pa pran okenn bil pou anyen, retire tout ansyen vye bil ou genyen yo, make sure ou travay di, envesti lajan ou e reenvesti ankò pou cash flow ka antre chak mwa. Envesti pito. Swiv nou chak jou channel Papa Chay Will la pou ka pran edikasyon finans ou, pou ka envesti ak moun ki fè w plezi a oubyen avèk nou Papa Chay Will. Please subscribe, like, share and press notification bell. Papa Chay will love you. Thank you.